nan klozèt li. Wishizi fè yon bèl jès, li soti, paske se li menm ki konn ki soufrans ke l gen anndan relasyon an. Li pa rete mouri menm jan ansanm avèk sè Rose. Mwen dakò avè l a 100 pou 100 nan pati sa. Men yon sèl bagay ke m pa dakò ansanm avèk li, aprè 25 ans de mariage ou grandi ak mari w. Ou gen pitit ki genyen 18 ans, men 19 ans, men 20 ans. Ou gen pitit ki nan inivèsite, m kwè dènye pitit ou a Mawou, se yon timoun ki ka gen 2 ou 3 zan, paske lè w te kite Ayiti ou te kite l ansent. Oubyen w te vin akouche isit, m kwè w gen plizyè pitit ameriken. E lè n ap kraze maryaj yo, gon ti moman de refleksyon pou la famille et pour les enfants. Se pa paske w pa ta ka pran pastè Muscadin, ou devore l, ou dechire l, ou tiye l, ou al nan prizon. Sa pral tou depan de sa ke li fè w la. Men vini sou sèn piblik ansanm avèk pastè, yon pastè avèk yon madan pastè, ki vin jije divòs yo sou rezo sosyo, m pa wè ki rezon kote egzanp sa soti. Ou pa bay oken egzanp. Sa vle di ke tout moun ki t ap priye lakay ou, paske yon pastè se yon lidè, yon madan pastè se bagay ou toujou anvi pale paske se yon pastè, yon homme de Dieu ki pran yon dam li marye avèk li. Yon pastè legliz se yon egzanp li ye pou tout moun. Lè pastè a ap rantre madanm ni dèyè l ou menm ki chita nan premye ban, lè pastè a manyen tèt ou santi w beni paske li se yon pastè. Ou santi pastè la kòmsi se Bondye ki fè l tèlman w gen respè pou li. Antanke yon madan pastè ou vle sot deyò a, sa ka rive ke ou gen yon mennaj isit because se sa yo di m mwen m nan rezo sosyo. Se sa yo di m ke lò depi lè w t ap rantre isit lan ou te gentan gen yon mennaj. Pastè ap dekwat w ap dekwat. Eske ou menm ou fidèl? M pa konnen non, mwen pa konnen se sa dam nan di m. M pa pral di ou fè l, m pa pral di non pa fè l. Men la seule chose sa w fè a, sa w prezante a, il ressemble que gon bèl espwa devan w. Ban m di w ma chérie, ou plus grande pase mwen. Ou gen 3 zan pou mwen oubyen 4 an pou mwen. Men eksperyans vécu, madam. Madam Pastè Muscadin. Esperyans vécu. Si w te ka pran tèt ou te rantre l nan koki w, kèlkeswa nèg ou genyen ou wè ki kapab ba w bèl lanmou, ki kapab ba w bèl bakchat, ki ka kenbe tèt ou rale l, ki ka fè w santi ke m pral moutre w kòm yon gason mwen yon fanm paske mari w pa t janm manyen w. Jodi a nèg la byen manyen w gen anpil espwa. Le jou w fin divòse ou retounen avèk nèg sa, ou pap madan pastè Muscadin ankò, pap gen menm allure nan relasyon kote w ye a. Rezon k fè w wè nèg sa k avè w la, l ap ba w tout espwa sa e paske w se madan pastè Muscadin. Le jou w siyen papye a, ou pa madan pastè Muscadin ankò, DS pwen guess what? Nèg sa pral gade w tankou yon degelas, nèg sa pral gade w, si w te ka twonpe mari w avè m, ou se yon madan pastè, pa gen okenn rezon li pral di l, paske vakabon pa janm renmen vakabòn. Antanke yon madan pastè, ou vann tèt ou an vakabòn. Antanke yon madan pastè, ou vann tèt ou antanke yon fanm ki imoral. Antanke yon madan pastè, ou sanble ke w t anba klozèt la paske chèn ou gentan nan pye w, rad ou gentan sou w, lòt semèn nan se nan Èzili freda, Èzili dantò w prale. Poukisa w pral ladan l? Paske nèg Jakmèl, ok, ban mwen, ban m bloke w bebe. Block. Thank you. It's ok. Paske nan rezo sa, pwoblèm ke w genyen an, Tankou map tande wap pale sou tiktok ou di ou di yon bagay ki vrèman e bagay mwen. Mwen menm mwen kite ansanm avèk Muscadin. Lè divòs lan map vin potel sou Facebook la tou nou tout gen pou nou wè divòs mwen. Aprè 25 ans de mariage èske w santi ke w ka divòse? Èske w santi w ka vin divòse sou Facebook la? Èske se rezo sosyo w bezwen? Èske se atis ou bezwen? Paske atis Facebook rezo sosyo pa fasil. Si w on fanm vin sou rezo sosyo, lè w kite rezo sosyo, rezo sosyo pa fini w, konnen w s on fanm ki gen anndan. Paske menm pi bagay fatra k te ka rive yo. Menm pi gwo kokorat ki te ka gen o mond lan, moun ou pa t ap janm touche avè l nan fènwa, Facebook fò w touche avè l nan laklète paske l dèyè yon telefòn. Men nan vrè vi pa w, ou konnen moun sa, m pap janm chita sou menm tab manje avè l paske l pa fè pati klas sosyal tip de moun ke mwen ye a. Manman m al nan priyè lakay ou ti sè m, tankou avan manman m ale la, paj li pou li, page li, paj li, whatever. Manzè cheri. Kòman w ye Mike cheri? So, manman m al nan kri de minwi lakay ou, m gen ti sè m, kote w kote w ale lakay ou likidasyon sa w voye kòb pou l bay. M te bay diri, paske pastè Muscadin. M pa konnen, menm lè l ta gen nenpòt defo, men se yon moun ki gen yon gran imilite lakay li. Epi m ap tout, m ap di sa tou, m te konn di sa nan lav lontan. Depi w bezwen yon fwaye, koup pa pa viv separe. Koup pa vwayaje separe. Omwen an ka emergency. Men si w se yon madan marye w se mari w, mari w ap kite an Ayiti. Kèlkeswa jan l ye cheri se nou ki pwale. Pa gen kesyon de kite mari w Ayiti antan kon pastè epi ou menm ou vin ret Miami, mari w ap founi w lajan isit, ou menm w ap pale ak mari w nan telefòn, e lè w fin manje, lè w fin bwè dlo, lè w fin byen manje, lè w gade yon televizyon. So tout sa w manje yo fè pati de venn ou, se san k ap koule nan venn ou. Lè w leve nan mitan nwit, of course si w jwenn yon jenn gason k ap pale avè w, ki ka mete sik sou bonbon w ap kraze maryaj la. Yon vrèman koup pa viv separe. Yon koup toujou dwe rete close. Depi koup la gen twòp gap ladan, pral gon kesyon de enfidelite k pral ladan. Sou 100 koup, se distans ki kraze yo. Ou pa kab twò distanse madanm ou, twò distanse mari ou. Ou dwe toujou aranje w pou rete kole ak fwaye ou. So, ou leve w vini, ou vin isit, ou vin bagay. Pastè Muscadin ap travay ansanm avèk ou depi lè w gen 22 zan. Se yon legliz ki ranmase anpil lajan. M ap mande èske se kòb yo nou ranmase ke nou fè byen pèsonèl nou avè l? Èske kòmsi se anndan dan legliz la n ap fè tèlman bagay epi Bondye li menm pral avini nou? Paske lè w di konsa ke ou se yon sèvant Bondye, w ap sèvi Bondye, ou se yon madan pastè, ou se yon pastè, ou se yon egzanp pou kominote, ou se yon egzanp pou lasosyete a. Lè w pran non Bondye an ven, se konsa Bondye detwi w. Se non Bondye, oubyen ou menm, oubyen pastè Muscadin te pran an ven, li detwi w. Li detwi nou kounye a la. Guess what? Ou di w gen 46 an, 46 an se yon fanm mûr ke w ye. Rezo sosyo pa pou ou. Tag madan pastè Muscadin. Rezo sosyo pa pou ou. Apati de jodi a ou pral bloke paj rezo sosyo w. Paske ou pa t marye sou Facebook avèk pastè Muscadin. Apati de jodi a w ap sispann pou moun ap poste w. Mwen poste w nan fason, paske manman m konn al nan legliz lakay ou, mwen konnen ke nou menm lè m ap gade ou menm avèk mari w, mwen wè se yon bèl koup, bèl fwaye, bèl pitit. Paske gen anpil moun k ap bat bwavo lè maryaj kraze. Pa bliye moun yo gen timoun piti ladan yo. E kèlkeswa sa mari w fè, ou se youn ladan l ki akoz ke li fè l. Paske w pa la, paske Muscadin se yon jenn gason li ye, kèlkeswa sa k te ka rive la, tantasyon an monte l, li al nan lòt fanm. Cheri, ban m di w bagay byen, pa kraze fwaye w poutèt fanm ki kouche a mari w. Pa kraze fwaye w, m pa konn ki non w. Pou yon fanm ou tande ki al kouche ak mari w. Èske se ou ki kouche ak mari fanm nan? Se fanm nan k vin kouche a mari w, se fanm nan ki pou kite mari w ba ou. Piga w fè sòt ou menm jan ak Harold. Ki fè jodi a grapyay kokorat sanzespwa k ap lonmen nonm mal, èske w konprann mwen? E yo toujou di lè w marye w gen valè. Mwen, mwen k bay tèt mwen valè paske mwen k peye bil mwen. M pa gen yon gason k ka di m konn tcheke l pou 100 dola bil. E mwen k bòs, e mwen k CEO, èske w konprann mwen? Ou dwe kanpe pou goumen avèk fanm sa a ki vin pran pastè Muscadin ki ansent pou li a jiskobou. Paske w gen 25 an de maryaj ansanm avèk li, ou gen 5 pitit ansanm avèk li, dezyèm pitit ou genyen. Kote m ale twò fon an? Kisa m di la m al twò fon an? Fout ou deyò anba live la Mackenzie avan m delete ou nou toujou konnen. So, ou bezwen pran mari w pou ale avèk mari w, marenn nòs, parenn nòs, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou al nan counselor. Ou pa ka ap vire do pou koute mari w poutèt I don't agree. I don't know, Roland, why you don't agree. Lè yon fanm pran mari w, li ka touye w tou, fòk nou pridan. M pa ke sa w ap di a. Si w bezwen pran mari w pou al nan counseling ansanm avèk ou, ansanm avèk mari w, Facebook la pa pou ou. Ou pa moun Facebook. Ou pa gen anyen w ap vin vann Facebook. Foto w pa dwe ap poste Facebook tout kote. I'm not sharing. I Roland, Roland Mika, mwen tou bloke w tou, wi. Ou kont mwen block. Ou p ap janm vin nan ankò. That's it. Ou pa janm bloke w. I agree. Kisa w ap vann sou Facebook la? Ou p ap vann anyen sou Facebook la. Ou gen pwoblèm ansanm avèk mari w, mari w twonpe w, twonpe mari w. Se sou tèt Facebook la pou nou vin. E si pa t gen Facebook, sa w t ap fè? Si pa gen Facebook, se pa anndan lakay ou, pa avèk avoka w, se pa marenn nòs a parenn nòs yo rele lè gen jan de pwoblèm sa yo, reyinyon de fami. So se sou tèt Facebook la pou vin poste avèk pantalon w, chenn ou nan pye w, perik ou kouvri figi w, valiz ou anba bra w, si w konn madan Jean Claude, stil sa yo pa sanble w. Jan w te konn ap mete bèl wòb long pou sou chè legliz la, sa ka rive w ka kite legliz la. Men w p ap vin nan, w p ap vin met ti tèt kolan vin gouye la sou tèt Facebook la. Paske manman m konn al priye lakay ou. Mwen, m rele nan telefòn, mwen bay, mwen ba, mwen fè ofrann ra jan yo di bagay yo a. Mwen voye kòb pou ti granmoun yo. Nou bezwen aprann respekte figi kominote a. M pa kwè ki sa k te pase w andedan la maryaj ou, m pa care. Mwen dakò a 100 pou 100 avè w. Ke ou mache ou pa rete mouri menm jan avèk sè Rose. Mwen kont ke ou menm ki ap vin pale de pastè Miskaden ki se yon mari de 25 ans sou tèt rezo sosyo. Rezo sosyo se yon bagay piblik ke li ye. Rezo sosyo ou fè yon bagay jodi a, ou gen 300 000 moun k ap gade w, ou gen 20 milyon mil moun k ap gade w, plis moun ou gen k ap gade w, plis kaka w fè, plis malpwòpte yo konnen ke w aji. Demen w ka kenbe Facebook ou prive, ou ka kenbe lavi w prive, si w pa gen anyen w ap vin vann. M ap di tout moun sa. Demen w wè ou ka gon paj Facebook, ou pa poste menm yon chyen ladan l, li plis enpòtan pou ou. Ou ka genyen l, ou gade moun k ap fè kaka sou Facebook. Si w gon bagay w ap vann, ou vin sou Facebook. Men si w pa gen anyen w ap vin vann, gen kèk imaj ou vin vann. Imaj sa swiv ou pou letan e pou letènite. E imaj sa dèfwa konn ret nan lavi w antanke yon fanm, sa koz ke w pa ka gen mari. Pandan se tan nan tèt ou ke w konnen se manti. Anben ok, m ap tann sa Mackenzie. So, jan w ap parèt, w ap prezante tèt ou sou rezo sosyo a, e kòmsi ke w vin vann andedan w la. Ou vin vann andedan w sou lemonn antye. Pa bliye mari w se yon lòm piblik ke li ye. Pa bliye akoz de mari w, se pa tout moun. E pa Natacha kenbe lòt fi a al bat li, èske yo poste fi a konsa? Ou pè jan y ap poste madan pastè Muscadin? Paske pa gen moun ki kwè ke sa te ka rive andedan kay madan pastè Muscadin. Èske dam Natacha pran l kenbe li soufle, èske yo poste l konsa? Malgre tout sa l fè, li dèyè vizibilite nan men Natacha. Natacha kale l, li pa gen vizibilite. Men ou menm w annik parèt ou di de bagay! Paske w lonmen non madan, paske w lonmen non Muscadin. Mwen pa madan pastè Muscadin ankò. Lemond antye pran dife, pa gon rezo sosyo k pa poste madan pastè Muscadin. E si se non krèy zanmi fanm Florida w lage kò w. Si se mennaj gason w genyen. Paske w a fanm, nou menm nou ka fè erè a tout laj. Sitou lè w manke flirte a laj ou. E youn nan rezon kèlkeswa gason an, yo ta dwe marye avèk yon fanm ki at least ki nan 35 an. Yon fanm ki gen matirite. Fanm ki kite pase l devan l bezwen ti bezwen jèn fi l dèyè ki marye a laj de 20, 21 an, 22 an. Men a ki laj maryaj yo vin kraze e yo pral tounen bak pou y al fè ti esperyans sa ke yo pa t fè a toujou paske yo anvi fè l. Madan pastè Muscadin te anvi abiye. Li te anvi met chèn nan pye. Li te anvi mete grèf. Li te anvi mete gwo zanno. Li te anvi mete yon pakèt linèt. Li te anvi fè yon pakèt bagay. Men, akoz de moun kote l te ye a, andedan legliz kote l te ye a, pil moun li genyen k ap follow l yo l pa t kab fè l, jodi a l vin jwenn yon mwayen ke li kapab fè sa l ap fè an la. Se youn nan, se pwoblèm sa l genyen an. E sa fè li trè enpòtan pastè yo. Lè nou marye avèk madanm nou, lè w pral legliz, madanm ou byen vèti l, Sispann fè medam yo abiye an granmoun. Lè manzè Carole, lè Iva rantre legliz la, kade marye la y ap gade l, yo ta renmen abiye konsa. Le jou yo soti, yo pral abiye menm jan a manzè Carole, yo pral abiye menm jan ansanm avèk Iva, yo pral abiye menm jan ansanm avèk Mariela. Poukisa? Paske jan yo te vle abiye a mari yo pa t janm te vle abiye l. Sispann pran relijyon an kòm yon esklav. Ou ka pa mache toutouni, madanm, ou ka pa mache toutouni. Men, gon jenn fanm ke w gen an nan men w andedan legliz. Ou dwe kite jenn fanm nan abiye. Piga w vin di konsa ke paske m se pastè m pa ka bay madanm mwen bakchat. Lè l soti deyò a, l tande lòt de jenn fanm ap pale de bakchat, l anvi pran bakchat tou. Depi jwenn yon vakabon k ap lage bakchat nan wèl li, ou pèdi maryaj ou. Lè sa w pral di se satan, non e pa satan. Lè w andedan legliz la w se yon pastè, men toutotan w sou kabann ou ansanm avèk madanm ou, ou se pi gwo vakabon ki te ka egziste, ou sipoze fè bwa pou fanm nan. Depi w manke fè bwa pou li, li pral jwenn yon nèg nan lari a ki pral fè bèl bwa pou li. W ap sezi wè madan pastè a k ap laloz anba vakabon. Poukisa? Paske pastè a te tèlman konnen se yon homme de Dieu, menm lè pastè a ap twonpe l, pastè a ouvri devan pantalon l. Pastè a bay yon ti tèt nan bagay la paske se pastè li ye, li p ap lage kò l nèt nèt. Pastè a pa pral mache a po dèyè l kale. Pastè a e po konsonn l annik dezipe, epi l rale bagay la, epi l fè sè entèl pandye l la, pase kilòt lan yon bò, li ba l fayap fayap. Lè yo rive anndan lakay yo menm, yo dezabiye yo, madan pastè pral benyen sot legliz, yo anndan lanmè avèk yon moumou sou yo. Manti. Madan pastè a gade yon jenn fanm ki mete yon kolan avèk yon tèt mayo, ansanm avèk yon tèt mayo, l anvi menm jan tou. E poukisa w pa kite madanm ou abiye konsa? Poukisa madanm ou avè w li pa kab kale kò konsa? M ka konprann si w pral legliz la w bezwen vèti w. W ap sòti nan lari tou si w se yon dam ou bezwen abiye antanke yon dam. Men si l nan yon plaj ansanm avè w, si l anndan yon chanm ansanm avèk ou, poukisa w pa pran madanm ou dezabiye l ou plimen l menm jan avèk yon vakabon tou? Defwa w bezwen vakabon, ou bezwen bay satisfaksyon tou wi sou kabann nan anndan maryaj la. Defwa w konn panse ke se lajan k fè maryaj lan pa mache, fanm nan se jalou l jalou, se plimen w manke plimen l wi frè m. Defwa fanm nan plimen l konn di w byen menm ou manke plimen l sa vin rann li gen raj, ou oblije plimen madanm ou pou redesann tout nè l nèt. Paske depi gen nè andedan maryaj la li pap rete nè a sak pasel paske pastè a gen dwa manke byen plumen fi a ou pa wè son fanm ki toujou a laj de 46 ans lan ou wè son fanm kòmsi ki gen fanm nan fanm ni son fanm si jwenn nenpòt gason la kap byen tekyèl kap byen tetel fanm sa ap kite pastè a e madan pastè pastè Muscadin kite pastè a akoz de mank de tan. Li kite l paske pastè a manke fè bagay avèk li, pastè a manke karese l. Pandansetan pastè a li menm, l ap deboutonnen zip pantalon l, l ap bay ti tèt la, li p ap lage tout ale paske l se yon pastè, epi se la Satan pral denonse yo. Gen moun ki di konsa ke yo nan relasyon, relasyon oo, relasyon an pa. M pa nan relasyon an pou sèks. Sèks se bagay ki fè plis. Kisa ki yon bote yon relasyon? Yon bote yon relasyon, yon bote yon maryaj se yon bèl sèks. Se yon bèl sèks. Si w anndan yon maryaj, anndan yon relasyon, mari w poko fè. Mwen live toujou wi, mwen live. M pa dwe madanm nan non. So, si w anndan maryaj la, èske w konprann mwen? Men gwosè vant pastè a wi Carole. Menm lè vant li gwo, li te gen dwa al nan spò. Si w anndan relasyon, oh mwen menm, M gen dwa fè nenpòt de twa mwa avèk mari m oubyen madanm mwen, ah, se pa sa ki enterese nou. Avèk sè w ap viv la oubyen avèk frè w. Bote yon maryaj, bote yon relasyon, se bay kay la manje, se fè bagay ladan l. Lè madanm ou wè w, lè mari w wè w, mari w konnen ke mwen konn m ka fè fanm sa pase mizè. E pa mizè sa w konnen an non. Madanm sa son madanm ke m konn m ap manyen manm ni trè byen. Mari m se pa m ni ye, menm lè m t anndan legliz la, m vole, m chita, m akoupi, that's my man. There is no church on about sex. Pa gen kesyon de legliz ladan l. Legliz la se lè w ap priye anndan legliz la. Men toutotan ke m fin man legliz la, m rantre lakay mwen pou m ka rale w depi nan kòl la cheri pou m bo w paske se nèg mwen ye, nonm mwen ye. Retire pastè w la, chapo pastè w la, pran l depoze l sou kote. Mwen menm nèg pa m nan se vakabon pa m sou tèt kabann mwen. Anpil nan nou menm pèdi madanm nou akoz ke nou manke, nou pa fè bagay avè yo. Nou pa fè lanmou avè yo. Fi a toujou ap mache, toujou an ereksyon paske l pa janm voye. Gen nèg k avèk madanm ni, l pa janm fè madanm ni voye. Gen nèg ki pa, kòmsi fi a pa janm konn sa rele pou yo voye. Nèg la pa janm karese l pou l vini. So, gen fanm k ansanm avèk mari yo, yo pa janm konn sa rele pou yo chita, pou yo fè lanmou ak mari yo. Lanmou pa fè bagay. Piske m se kretyèn, mwen pa ka fè lanmou. Piske m se yon pastè, m pa dwe fè madanm mwen voye. Men pandansetan, chak dezan, ou wè madanm yo ansent, paske depi yo gade fi a, fi a tèlman, chanm a etik li tèlman ouvri, fi a tèlman gen ze anndan, chanm a etik li tèlman ouvri, ze yo tèlman pa jwe, pa kraze, depi annik teke l li ansent. O se Bondye k bay pitit. Dèfwa se tèlman nou pa fè sèks twò lontan, le jou ke nou frape a, spèm nan tèlman vivan epi l frape bim li fè w pitit. M pa di madan pastè Muscadin pa gen rezon, madan pastè Muscadin te gen rezon. Yon sèl tò ke l genyen, mwen pa t bezwen konnen. Iva pa t bezwen konnen, moun legliz pa t bezwen konnen. Jodi a w bezwen vini la pou vin kraze pastè Muscadin. W ap kraze legliz la. Gen anpil fidèl ki pwale, gen anpil moun ki p ap gade l ankò. But guess what? Si pastè Muscadin aple ak yon pastè, sa l fè a l pral met jenou l atè, l pral mande Bondye padon. L ap priye. Paske pa bliye se lòm nou ye. Nou tante a peche, nou fè peche, nou fèt dans le péché. Bondye p ap janm, pou tèlman mesye sa a fè byen bay ti granmoun manje, bay manman pitit marye moun san lajan, Bondye p ap janm pran tout zèv ke l fè yo pou l tiye l san lè l poko rive. Oubyen pou Bondye di l ou pa kab pa pastè. Li gen dwa soti nan pastè pou kounye a nan moman, men l ap retounen ankò paske pastè Muscadin se yon moun ki gen anpil imilite lakay li. M pa di e fanm nan ki te dyab lan. Fanm nan gen dwa aji pa emosyon. Li vini pa emosyon. Li gen dwa vin fè kèk bagay pa emosyon. Men la sèl choz, pou jan fi an gentan parèt la, se pa pastè Muscadin ki parèt. Sa w anba zye w la, se avè l ou parèt. Jan de fanm ou prezante a la, se yon fanm Tropicana w reprezante. Se yon fanm sistèm Ben ou reprezante. Se yon fanm Skacha number one ou reprezante. Se yon fanm Djakout mizik ou reprezante. Se yon fanm New Look ou reprezante. Ou konn sa k pral pase w kounye an la? Ou pral kòmanse fè eksperyans nan lavi w. Ou pral gen 50 an w ap nan bouzen toujou, paske w p ap rete konsa. Jan w parèt la w pral marye. Ou pral marye wi sè m. E yo p ap pa marye avèk ou non, gen kòb. E pastè Muscadin wi yo di w. Nèg ki fè plis lajan wi nan mond levanjil lan la a kounye an. Ou panse w p ap marye? W ap jwenn yon ti dread cheri k marye avè w. Ou pral jwenn bakchat, men pa bliye. Pa bliye! Blòk. Pa bliye byen ke ou se yon lidè. Pa bliye byen ke ou se yon fanm de Dye. Pa bliye ke gen anpil zye k fikse sou e pa bliye tou gen pitit andedan relasyon an. Fè yon jan rekile w. Si se kèlkeswa zanmi w genyen, kèlkeswa sèk ou genyen, se fanmi w k ap di w, pa bliye ke w gen 25 an de maryaj, ou gen 4 pitit. Ou ka toujou al nan counselor a mari w. Ou ka toujou al nan terapi a mari w. Ou ka toujou chita pale ansanm avèk li. Pastè a ka toujou fè yon erè. Li ka fè yon erè. Men, si l pa mande w maryaj, ou te marye andedan legliz antanke yon madan pastè, fè yon egzanp pou timoun yo. Fè yon egzanp pou lajenès. Fè yon egzanp pou moun k ap gade w yo. Fè yon egzanp. Fè yon egzanp chak kon moun ap gade w pou yo konnen ke maryaj sa te prèske pèdi wi. Fi a te vin sou Facebook. Men fi sa te leve l t al nan counselor a mari l. Li te pran jenou l, li te priye, li te mande Bondye direksyon. Aprè 25 an de maryaj, Bondye te reyini yo ansanm. Mwen menm li t ap toujou yon fyète pou mwen. Pou m ta wè ke w tounen sou avèk mari w. Pou m ta wè a jip sou ou pou al legliz. Pou w retire pantalon an sou ou. Paske mond Facebook la w ap chèche a. Mond vizibilite w ap chèche a. Se yon mond ki pral detwi w. ki pral detwi pitit ou, ki pral detwi mari w, ki which is yo deja ap detwi pastè Muscadin. M ta swete ke w pa poste pitit ou sou rezo sosyo menm jan m te fè. Ou pa janm gon zanmi sou rezo sosyo, ou pa janm fè anyen. Paske w ap Widlene sou moun, ou pap janm bliye w. Yeah, m bloke l. Paske le poukwa, mari w fè twòp zèv, mari w fè twòp byen, ou fè twòp zèv, ou gen tout bèl bagay sa yo an Ayiti, ou travay di anpil, m konn w ap leve sak nan tout kote, pa okipe oken ti estekoun ki parèt nan maryaj ou ki gwòs pou mari w, oken ti kou w tande mari w fè pou kraze mari w. Paske kèlkeswa jan gason an abiye a, gason an gen dwa nan moman l li plimen manman l. E lè l fini l ap konnen ke l te plimen manman l. Ou menm ou se fanm, se ou k gen pwotokòl la nan men w. Ou se madan pastè Muscadin, kenbe tit madan marye w. Di se ou k madan marye a, fè je w chèch. W ap fè pitit ou a, mari m plimen l plimen nèt. Men m pa pral kraze avni pitit mwen yo. M pa pral kraze byen m pou m al separe nan maryaj la, e w p ap tounen deyò a pou al kouche avèk yon jenn ti gason. W ap chita nan maryaj ou. W ap pale a mari w, pale a manman w, pale ak sè w. Al nan counseling. Vwayaje al fè yon ti tan deyò. Kite kay la fè l anvi wè w. Take time out. Paske m te anfantiyaj, se sa k fè m te divòse wi. Paske m te anfantiyaj. Si m pa t anfantiyaj, m pa t ap divòse non. Se akoz de divòs mwen ki fè m ka pale konsa wi, grapyay. Takila, se akoz de divòs mwen wi, akoz de moun ki vin pale avè m ki fè ke m pale konsa wi. Si m te gen matirite jan m genyen an, gen anpil bagay ki pa t ap pase nan maryaj mwen, m pa t ap janm divòse. Ok? Epi m tou dekoble w la anba live mwen an, ti bouzen santi. Talè m pral bloke w. Rele kò likidasyon sòt, nou pap janm pa fè m pa di yon ti betiz. Gade yon bèl live konsa. Fò bouzen santi a vin la kanmenm pou l anmègde w pou di kaka. Paske Facebook la se konsa.